fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Mwen tounen ankò nan yon lòt videyo. Jodi a nou pral fè yon ti videyo vlog. Kote li p ap twò long, men kisa nou pral fè nan ti videyo vlog sa a? Mwen pral fè yon ti soti ke mwen vin la, mwen vin montre nou pou nou ede m chwazi tenis pou m mete avèk abiman ke mwen pral mete pou mwen soti a. Ebyen, videyo a p ap twò long, pa neglije avan n kòmanse, abòne avèk chanèl YouTube la si w poko fè sa deja. Pataje videyo a avèk zanmi w sou Facebook, tout kote w ka pataje l, jèm videyo a. Epi n ap kontinye avèk videyo sa. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon tou, se enpòtan pou pa rate anyen k ap fèt sou chanèl YouTube sa. Epi n ap pral kòmanse, mwen pral fè yon ti benyen, epi apre mwen fin benyen, mwen pral pran tenis yo, epi abiman ke m ap mete sou mwen an pou nou ede m chwazi ki tenis k ap mache avèk abiman ke mwen pral mete a. Mwen jwenn yon envitasyon ke mwen pral fè yon ti soti la. Mwen pa t panse si m t ap soti jodi a. Ke mwen m vin jwenn envitasyon, menm si mwen pa t prepare, men kounye a, byen rapid, n ap fè sa, nou konnen nou pa gen pwoblèm sa. N a pral ede m chwazi tenis ke mwen pral mete avèk abiman an pou mwen soti ale kote yo envite m nan, ok. Kisa m pral fè kounye a la? Premye pati a ke mwen leve, nou ka wè kòman m ye. Mwen leve konsa, epi mwen pral benyen, epi lè m fin benyen, m ap moutre nou rad m ap mete a, epi pou nou, m ap moutre nou tenis yo tou, pou nou chwazi tenis k ap pral avèk rad la avè m. Se sa m pral fè, mwen pral benyen kounye a. Hold on, hold on, hold on. Tande non, li pa bon non la. Mete telefòn nan nan kòmè la la. N ap fè l alansyèn, n ap fè makak. Ok guys, mwen fin benyen, mwen fin bwose dan m, kounye a nou rive nan pati kote m pral mete rad e pantalon mayo sou mwen avan mwen al mete tenis, avan mwen chwazi yon tenis ki pral avèk jean nan, avèk mayo a. Ok, si n ap gade la, sa se pantalon an, se li tou nèf. E kounye a mwen prale dekachte li pou mwen mete. Wè li se yon pantalon nèf li ye. M vin la pou m ka mete rad yo avè nou paske la gen plis ekleraj, limyè a plis devan an. Se sa k fè mwen vini la pou m ka vin mete rad yo avè nou la. Montre nou kijan m ap prepare m pou m soti a. Ok, kounya. Kounya se mayo a. Men lè l fè yon ti chifonnen. Men kon sou mwen, l ap bon, l ap kòrèk. Kon m te di, m p ap fè videyo a twò long. Rès ti detay yo, ou mete chèn, bagay, al flite cheve, m ap fè sa yo apre. Sa se m pa vle fè videyo a twò long. Ok, nou ka wè. Men kijan mwen ye. Nou wè men kijan mwen ye. Epi kounye a sa mwen fè la, mwen pral pran tenis yo pou nou ka ede mwen chwazi ki tenis pou m mete. Pa gen timid, pa gen zizi, men nou fè gwo mò. Depi w antre nan baz, ee, se dòmi gwo mò. Si w pa t pridan ap on tounwa, al pran remèd fèy. Sa se prensip nimewo 1, Billy papa krèy. Pa gen atis manyen moun, moun nan mwen menm kanpan X. Si w konn manti mande DJ a, an Deli Mix. Manman m pa vle m di sa k pa sa, pa vin akize m. Depi m anvi m antre Oasis fè ti pen ase m. Manman m pa vle m ti frè m ap di pen ase. Papa m pa vle m ti frè m ap di pen ase. Pen ase, Tony fè pen ase. Pen ase, Richelle fè pen ase. N ap mezire sa an premye. N ap mezire sa pou n wè nan yo de a kiyès ki fè pye m pi byen. Wè sa fè m byen, sa fè m byen. Li fè pye m byen, men an nou gade nwa a. Nou konn kijan nwa a ye, an nou gade nwa a. Nwa a pi klasik. Wè, nwa a klasik. Ok. Nwa a klasik, nwa a pa mal. Sa n ap fè, n ap kenbe nwa a. Ok, n ap kenbe nwa a. An nou kenbe nwa a, ok. Li papa krèy. Pa gen atis manyen moun, moun nan mwen menm kanpan X. Si w konn manti mande DJ a, an Deli Mix. Manman m pa vle m di sa k pa sa, pa vin.